Sa k pase pou lekòl la menm? Ou konnen bagay kowona la fè shit. Nou chita lakay nou. Ah, ou konn vwa kounye a e travay m ap chèche papa. Pase fò m met bèl ti fresh sou nou, sa m di w la. Ah, ou konnen. E jèn gason n ye, nan granmoun n ap antre. Fòk nou travay. Ah, mwen m wè lekòl la fini sou nou, mwen m pa wè anyen k ap regle la non. Nèg yo e kòb y ap fè sèlman. Ah, e fò m tande, e m tande o kowona pa an Ayiti bagay. Ah, li la wi kolòn. Si w konn sa l la wi. M pa kwè l la non. Li la monchè. Ok, kòm e ou di l la. Yo, wa konnen avè m bon. Sa k ap fèt, mesye? Oh, sa k genyen menm? Anfòm, wi. Ah. On bagay kowona k ap bay boul. Oh, m tande l tou wi menn. Ah, mesye, bagay kowona sa pa egziste tande. Kowona Li egziste tande, apa. Ah, li egziste epi nou pa met kachnen. Men mesye, imajine tou. Leta ap di konsa, met kachnen, poukisa l pa t mache bay 2 milya de kachnen? Anben, a vle di nou di men kòm nou pa gen pou n achte kachnen, mesye. Menm yon goud nou pa gen pou n achte menm grenn sirèt non. Ok, anben, ok. Mesye. Sa k pase? Ou wè balon m ap vin anba a? Kite nèg yo ap jwe yon ti foutbòl anba a. An m panse yon kòb ou t ap di w jwenn. Kounye a la, men gon bozè nan pami nèg yo. Kounye a, misye genlè fèk sot fimen bòz. Kounye a, pandan misye ap jwe boul la pye atè. Kounye a, de pye misye kase. Olye pou l ta bay san, se lafimen l ap pouse. Yo, e pa nan tenten sa ap pase moun la menm. Wi. Gad yon istwa. Epi ou pa konnen tou. Yè swa frè m, m gon ti bebe lakay la nan fè jwèt, m te mete yon bout fè nan kwen bagay. Ou pa konnen l pran bout fè a l vale l. Nan demen maten li pran zòn nan pou li, m sezi paske l pa t menm ko mache bagay. Se nan achte bag, lè zan lè kabann fè vantilatè ve blennde nan achte. Pa gen istwa. Mesye, nou konn granpapa m? Misye gen 94 an. Oh, li la toujou? Oh, li la toujou monchè. Bon, e aprè bagay la fin fèt, li vivan toujou. Men misye, ou konnen nèg sa yo la, y ap manje vye lam, vye yanm depi lontan. Yo djòlè, yo panse yo gen fòs, yo gen kouraj. Misye pran yon jèn gason, li moute yon bilding 52 etaj, l al fè bout so. Nou konnen misye voye granmoun nan anba. Oh, li pa mouri menm? Non monchè, kou l ki kase.